Chak jou ki pase, paspò ayisyen an ap pèdi valè li. Petèt ke w ap poze tèt ou kesyon, konbyen peyi m kapab vizite avèk paspò ayisyen sa ki nan men m nan? Malgre ke nou konnen paspò a, chak jou ki pase, l ap desann pi ba. Nan videyo sa, m pral prezante w 15 peyi ke ankò yon Ayisyen kapab ale avèk paspò li sèlman. M ap envite w kounya prete m zòrèy ou, pase kèk minit avèk nou pou kapab konnen peyi sa yo. Premye peyi ke m ap pran pou yon Ayisyen kapab ale sèlman avèk paspò li, se Izrayèl. Izrayèl, li toujou ofri menm opòtinite a pou kite yon Ayisyen antre lakay li san viza. Dezyèm peyi ke n ap pran, se Giyàn Anglèz. Giyàn Anglèz, li toujou ofri opòtinite a, prèv la tanjib paske Ayisyen yo jiska dat yo kontinye rantre nan peyi sila. Twazyèm peyi ke n ap pran, se Hong Kong. Hong Kong se yon vil, alò se yon vil, Hong Kong, e li bay posiblite avèk Ayisyen pou kapab rantre ale nan teritwa sila pou kapab ale travay san pwoblèm. Nou genyen Sengapou. Sengapou, li bay menm posiblite sa avèk Izrayèl, avèk Hong Kong, jan yo bay li, sèlman achte biyè davyon pou kapab ale nan teritwa sila. Nou genyen Senegal, nou genyen Filipinas, nou genyen Malezi, nou genyen Kore di Sid, medam, mesye, Kore di Sid nan dènye jou sa yo la, ki se youn nan peyi ke anpil Ayisyen kòmanse anvayi, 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 anvayi. Nou genyen San Cristobal, ke, bon, nan peyi sa, m pa kwè Ayisyen al nan peyi sa, paske li lwen, men vi ke gen Ayisyen tout kote nan mond lan, m si e sèten gen Ayisyen kanmenm, w ap rive, w ap jwenn kèk grenn Ayisyen kanmenm. Nou genyen Mikronezi, se youn nan teritwa kote Ayisyen yo kapab ale san pwoblèm. Nou genyen Seychèl, bon, Seychèl la, m pa tèlman konnen li ditou mwen menm, men l fè pati youn nan teritwa ke Ayisyen kapab ale vizite san pwoblèm. Nou genyen tou Palestin, bon, Palestin nan m pa konseye pèsòn, paske menm moun ki nan tè sa ap kouri kite li, m p ap ban nou manti. Menm moun ki nan tè Palestin nan, y ap mete kò yo deyò paske Palestin nan pa tèlman bon. Nou gen Endonezi, Endonezi an se yon peyi ki plis touristik, li rale anpil touris lakay li. Ansanm de peyi sa yo ke mwen ba ou la, mwen rete sèlman youn pou ou, ki se Ganbi. Ganbi se yon peyi tou ki vrèman enteresan nan rechèch ke m ap fè sou li. Men pou le moman, m ap prezante ou kèk faktè ki vrèman favorab pou ou menm, ou kapab chwazi youn nan peyi sa yo si ke ou anvi vwayaje. Avan, m ap mande w silvouplè ankouraje chanèl sa, nou fèk kòmanse, se Stephen 509 nan objektif pou nou toujou ba w enfòmasyon e chache enfòmasyon pou pote pou ou. M ap envite w peze bouton abone avèk nou. Pa bliye ou menm ki se fanatik, ki se fan k ap sipòte Zen Imigran, silvouplè ou kapab sipòte Stephen 509, se nouvo chanèl nou, ann avanse. Nan tout peyi sa yo m sot site la, si genyen m ap konseye yon Ayisyen pou li kapab ale, se Kore di Sid. Premye peyi an se Kore di Sid, paske Kore di Sid an matyè de ekonomi, li vrèman favorab pa rapò avèk kantite kòb yon Ayisyen kapab fè nan peyi Kore di Sid, e jan ke bagay yo ye lakay, Kore di Sid se pi bon peyi m kapab refere yon Ayisyen nan moman la, si l anvi al pase ti tan li, pou li kapab ale. Malerezman, nou konnen gen anpil Ayisyen ki pa tèlman enterese avèk peyi sa paske li vrèman lwen. Bon, mwen menm, si m t ap fè chwa, olye de anpil lòt chwa ke m wè moun fè, m t ap fè chwa de Kore di Sid tou. E trè byento, se pa kache, alò se pa djòlè, e pa pou ankouraje yon moun ale, mwen menm m gen pou m fè yon ti videyo, m ap montre nou m ap manje a de bagèt, paske mwen menm m enterese pou mwen ale vizite. Menm lè m pa rete, men m enterese pou m ale fè yon wè kòman reyalite a ye. E dezyèm kote m t ap enterese w, m t ap enterese w pou Sengapou. Sengapou, ya, se vre ke teritwa sa yo pafwa lè w rive, li konn enpe difisil pou vrèman etabli w, men pa gon kote w rive zanmi m ou p ap viv, imedyatman ou mete estrateji w, ou mete may ou deyò, se vre ke bagay yo ka parèt enpe difisil pou ou, men kanmenm w ap arive pa reyisi nan teritwa kanmenm zanmi m. Mwen. pote videyo sa pou ou. M si e sèten ke ou satisfè e m ap envite ou pou pwochen videyo nou an. Peze bouton abòne avèk nou pou kapab jwenn pwochen videyo ke nou menm n ap pataje sou chanèl sila. Ou p ap rate youn ditou ditou e w ap toujou gen bon jan enfòmasyon yo. M ale, se Stephen 509, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn.